Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, e fanatik Mistè Kesly yo, jodi a, mwen pote kòman pou nou pran foto sou stati WhatsApp moun ansanm avè videyo. E ou menm ki gen yon zanmi nan kontak ou, epi ou gen WhatsApp li, li mete yon foto, ou ta renmen gen foto sa sou telefòn ou. E m pral pale w kòman pou pran foto sa san ou pa mande li. E ou prale nan telefòn ou. E w ap chache kote ki gen gestionnaire de fichier a, sa vle di kote ou konn ale pou gade foto avè mizik oubyen aplikasyon ou te voye pa Bluetooth sou telefòn ou. E ou prale nan fichier a, e mwen menm pa m nan make gestionnaire de fichier. A di gestion de fichier, sa vle di se la ou gen anpil, anpil folder. Sa vle di ou gen mizik, ou gen foto, tout sa yo ladan. E mwen menm, kisa w ap fè, w ap peze fichier a. Chak telefòn yon fason, sa depan de nan lang telefòn ou an ye a. E ou peze fichier. Ok, lè w monte ladan, men tout folder yo. Sa vle di, gen moun se mizik li gen nan yo, wè, download, WhatsApp, media, sa vle di tout sa yo se fichier ki gen dokiman nan yo. E lè w rive la, w ap peze 3 ti pwen telefòn ki adwat anlè a. 3 ti pwen an, epi mwen peze l. Epi sa depan de nan lang telefòn ou an ye a. Ou prale anba kote ki make afficher les fichiers masqués. Epi w ap peze l. Ok. Lè w fin peze l, nan menm fichye sa yo ki la, ou prale nan fichye ki make WhatsApp. E mwen deja jwenn li, WhatsApp. Ou klike sou li. Epi, ou prale kote ki make Media, Media. Ou klike sou li. Epi, kounye a, kisa w gen pou chache? W ap chache stati. Paske se sou stati vwazen an, ou te wè l, ou pa t vle mande li l, epi ou menm ou gen yon fason ou prale nan telefòn ou, w ap rekipere videyo sa k sou stati l la oubyen foto sa. Ok, w ap peze stati, stati. Epi la ou deja jwenn tout foto ou te gade sou stati vwazen w nan. Sa vle di, sa yo se foto li te mete, depi m fin gade l, li tou vini nan telefòn pa m san m poko download li, voye l nan galeri pa m. Epi ou menm, ou prale, sa depan de kòman ou konn kopye foto avè videyo sou telefòn ou. Mwen menm se nan 3 ti pwen sa, m ap peze 3 ti pwen, epi m ap peze kopye, epi mwen seleksyone kantite foto oubyen videyo mwen renmen sa yo vwazen an te mete a, epi mwen pran l. Depi m fin pran l, epi mwen fè kopye, e m chwazi kote m ap lage l la. Si pa egzanp se nan memwa ki sou telefòn nan, a di memwa entèn nan, mwen t ap mete l ankò, epi m klike sou memwa entèn, epi, e pa egzanp, e m ap chache yon fichye pou m mete l. Pa egzanp, mwen menm, movie, m ap mete l la, epi m klike, epi m fè kopye. Sa vle di la, tout foto sa yo, mwen deja rekipere yo san mwen pa mande vwazen an voye foto sa pou mwen. Pa egzanp, se pa tout moun ki renmen lè li mete yon stati, epi pou ap rele vwazen an di, voye tèl stati pou ou, voye tèl stati pou ou. Sa vle di sa pa bèl, ebyen se te fason pou nou menm ka pran stati san nou pa mande pèsonn moun. Sa vle di depi nou gen WhatsApp ki pa GB, a di WhatsApp ou telechaje sou Play Store yo, yo menm yo pa gen aksè pou download yon foto sou stati moun. Sa vle di ou menm se nan fichye telefòn ou pou ale, sa vle di avè sa m sot montre w la, w ap ka pran foto san ou pa mande pèsonn moun.